Emile Change, pou dènye faz de emisyon an, sa se kesyon m pral poze w. Ok. Antanke ou dreadlocks. Yes. Ou gen dreadlocks. Dreadlocks. E mwen konnen ou depi lontan, ou te gen dread, ou te koupe dread la. M te koupe dread la. M te fè 15 an dread. Sa k fè w te koupe dread la? Bon, m te koupe dread la, e a laj, lè dread la te gen 15 an, dread la te pli long ke jan w wè l ye la. Montre moun yo li pi pou jan l ye a. Bon, m panse ke ou kab wè l. Wè, wè, yo wè l. Dread la te pli long. Te pi long ke sa, e la l gen 13 an. 13 an l gen la? Wè, 13 an. E bab la li menm tou, m kwè l gen 13 an tou. E bon, m pa konnen si gen lòt Ayisyen an Ayiti ki gen bab. M ap vin sou bab la. Men, ann pale de dread la. Ok. Dread la li menm, bon, e m te koupe dread la paske ou konnen, jan m di w la, peyi yo, anpil estrès an Ewòp. Anpil estrès an Ewòp. Pafwa ou rete konsa, ou fè yon seri de bagay ke w pa t dwe fè. Men sa pa vle di ke se te ekstrè grav, paske apati de moman ou pa an prizon, ou pa lopital, ou ka fè tout erè ou fè. Men de bagay sa yo, ou evite yo. Ou evite yo, wi. Epi estrès te fè m koupe dread la. Epi apre m te remennen m nan mal ankò epi m refè l. Men, lè w te vin repanse pou te refè l, kisa k te pran w pou te refè l? Non, paske m pa ka viv san dread, depi m timoun m ap fè dread. Sa siyifi ke se pa mentnan w ap fè dread, depi piti? Non, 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 m panse lè m te kòmanse fè dread, m ka te gen. A ki laj? M te ka te gen 15 an. Depi 15 an? Depi 15 an. E ki konsèy ou ka bay yon moun pou dread la bèl konsa jan w gen la? Bon! Moutre moun yo li on très pou yo moun yo ka wè l. Le monde ka wè l. Bon. In English or in French people. So, yeah, I wanna show you how is it. It's very nice, you see it, it's very clean. Ouais, tu vois, c'est très propre. Et voilà, pour que avoir un dreadlocks propre comme ça, ça veut dire il faut bien faire attention. Et puis, se pa lave, sitou dread se pa dlo, paske dlo sa kapab pouri dread la. Gon lòt fason, e sitou tou, fò w pa met pwodui chimik. Paske majorite dread yo, ou wè yo met pwodui chimik, dread yo pa janm long. Epi ou konnen, moun nwa yo toujou ap itilize fo pwodui. La a pa gen fo pwodui. La a se bagay natirèl. A se bagay natirèl. Bagay natirèl, ou konprann? Pa gen fo pwodui. Lè fini fò w pa nan lave dread la tout tan. Lè fini. Men chak konbyen tan ou ka lave dread la, daprè twa? Bon, dread la li menm, Paske gen anpil moun ki pa panse sa, yo panse se chak jou yo lave dread la. Non, dread la ou pa lave. Dread la si w bezwen l vrèman long, ou bezwen li vrèman long, fò w pa janm met bagay mouye ladan l. E dread la ou ka menm fè 2 zan ou pa lave l. Gen moun ki pa fè sa. Ou ka fè 2 zan, ou ka fè 3 zan. Men l ap gen move sant. A ben paske moun nan pa konnen. Men kijan ou ka fè 2 zan ou pa lave dread? Se yon gwo bagay w ap di la. Atansyon! Fò w pale pou le monde. Ah non, men 2 zan! Bon m di w, si w te sa, jodi a, jodi a, nou tout moun n ap viv nan mansonj, nou p ap viv nan reyalite. Wi, nou p ap viv nan reyalite. Nou p ap viv nan reyalite. Paske sa yo moutre nou, yo pa moutre nou vrèman istwa nou. Paske avan dan le pase, moun pa t konn lave cheve yo. Non. Jodi a ou wè moun ap met fo cheve, moun yo benyen pou cheve yo klere, tout se bagay bullshit. Bullshit. Nan reyalite, si w benyen cheve w long, deja fò w pa nan lave cheve w ni chak mwa. Sa ka rive w lave yon cheve w chak 6 mwa si w vle. Men l ap gen move sant. Ou ka fè kat. Non men fò w bay sekrè a. Èske ou ka ban moun yo sekrè a? Non monchè. Èske w bon, èske w pran sant cheve la? Non, m pa pran sant cheve a. Menm si w ta met cheve a pre w pa ka pran sant. Non, m pa pran, m pa pran, m pa pran. Men sòf ke, m kwè m te lave l, sa pral gen yn semèn. Wi, sa pral gen yn semèn. Non men atann, Pipo. Men m pa lave cheve. E moutre moun yo cheve a ojis. Ou konprann? Wè, wè, men cheve a. La l tache la. Li tache la, ok. Li tache la. Ou konprann? Men non Pipo, men Emil, piga moun yo di se fo cheve w genyen, paske Wi, paske li tache, ou pa detache l la. Non, men sa k pase, moun yo pa kwè nan reyalite. Wi, men moun yo ka wè cheve a, yo ka panse se fo. Men si w detache l, èske w ka detache l? Non, men bon, sa mande anpil, ou konnen cheve anpil. Wi. Sa vle di. Non, m konprann, men yo ka panse se yon fo cheve li ye, li pa vrè cheve w. Sa vle di ke. Nan sans sa, mwen menm, m ka bay videyo a kòm il fo. M p ap leve tout, men m kapab jis. Non, ou ka bay dèyè a. M ka bay dèyè a, m ka montre w reyalite ke cheve a i soti vrèman. Ou konprann? Ou wè, ou konprann? Ou wè l? Ou konprann? Se pa yon bagay ki kole li ye. Ou wè si w konprann? Se pa yon bagay ki kole, ou konprann? Yes. Wi, wi, se bon la. Sa vle di sa se dread. La pa gen fake. Pa gen fake. Pa gen fake, la fanmi. Se di bon. M oblije leve. Pa gen fake. Pou m bay Emil love lan. Se nòmal, pa gen fake. Pa gen fake nan sa, ou konprann? Sa vle di ke jan m di w la, pa egzanp, ou kapab wè bab la, mwen byen plwaye l, e ke pou l pa pran pousyè, ou konprann? Paske fò w pwoteje cheve avèk pousyè. Wi, wi, fò w pwoteje l. Wi, fò w pwoteje l. Men ou di ou fè 6 mwa ou pa lave l? Non, ou ka fè 2 zan. Ou ka fè 2 zan ou pa lave l. Men pou w fè sa. Non, men atan, Emile, se yon gwo bagay w ap di la. 2 zan se 24 mwa, wi. Paske gen moun ki fè 30 an k pa janm lave cheve yo. E moun sa yo, cheve yo ka kanpe la, cheve a lòt bò. Donk fò nou fè yon lòt entèvyou pwochèn fwa sou cheve, dreadlocks. E m ka, e mwen menm m ka menm mennen moun an Afrik kote moun ap viv, cheve yo pa janm lave e w ap wè longè cheve moun yo. Kòman sa? Paske Ayisyen yo pa viv nan reyalite. E n ap viv nan manti. Men bab la ou gen long konsa, èske se bab ou oubyen se yon twal ou mare nan bab ou? Non, non, se bab la. Men la se twal mwen wè. Wi, se twal, se pou pwoteksyon, pousyè, bagay. Se moun yo ka konnen se yon. Paske sa li menm pou m leve twal la, sa pran m yon pakèt tan. Yon pakèt tan, ou p ap kapab leve l. Twal la li menm, li ka sot la al lòt bò a. Pou m byen woule l. Ou konprann, m kòmanse l la. E chak 3 mwa m leve bab, m leve twal la. Èske yon lè w ka leve l ou ka rele m pou m vin filme w? Pou moun yo lemond ap wè l. Non, bon, moun yo ka wè m sou TikTok kote m ap lave bab la. Ah, ou konn ou gen sou TikTok? Kote m lave bab la. Ki TikTok ou gen? Emile Chain Travel. Instagram? Se Emile Chain Travel. Facebook Emile Facebook? Tout Emile Chain Travel. YouTube? Emile Chain Travel. Ah, ou toupatou? Wi, Emile Chain Travel. Sa vle di y ap wè kote bab la ap lave. Ap lave? Wi, lave bab la, ou konprann? Men konbyen tan ou ka fè pou w lave bab ou? Ah, m bay vit fè. Non, men konbyen tan, chak konbyen fwa ou lave l? Bab la? Bon, chak 3 mwa, chak 6 mwa? Non, non, se m ka fè 1 mwa. 1 an, 2 zan. Ou pa lave l? Wi, se mon pwoblèm. Paske fòk li grandi. Depi w ap lave l tout tan l ap kase. Non men, Emile, Emile, se yon gwo bagay w ap pale la wi. Nou menm nwa, nou menm nwa, cheve nou, nou pa dwe lave l tout tan. Si w bezwen cheve w long, fò w pa lave l tout tan. Èske w pa janm. Wi, men fò l ba l swen, fò l gen swen. Fò w pa met bagay mouye ladan l. Ou pa wè nou menm. Make sa, make sa jodi a. Se pi gwo sekrè m ap ba w. Make sa. Pandan w ap vwayaje. Le monde entier, w ap bay le monde. Wi, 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 le monde entier. Make sa nan tèt nou. Nenpòt peyi w ye. Swa w te Lafrans, Ozetazini, Kanada, regad pou w wè. Chak fwa w rankontre yon fanm nwa, depi cheve l long, mande l pou w wè. Se yon fo l ye. Paske yo pa ka gen long cheve, paske yo pa konn sekrè a. Non, 90 pousan pi bon. Ou pa ka di tout, paske gen anpil fanm ki gen cheve long. Non, sa m ap pale moun nwa. Men moun nwa, wi. Non, non, fanm nwa ou wè ki gen cheve long an, se swa yo endyèn e yo fanmi endyèn. Non men gen nwa, gen bon nwa m konnen ki gen cheve long. Wi, men li difisil. Li minim. Li minim. Wi, li minim. Ou mèt sot an Frans la, rive nan gar, ou ay nan yon fèt. Tout se yon pakèt fo cheve. Tout se fo cheve. Yo ta renmen gen, Ah, fanm yo ap gen pwoblèm avè w yo ta renmen gen cheve, yo ta renmen gen cheve long, men yo pa ka genyen paske yo pa chache konn sekrè cheve long. Men poukisa latina yo gen bèl cheve? Men èske yo nwa konsa? Wi, yo pa nwa konsa, men gen nwa konsa ki gen bèl cheve. Yo pran swen tèt yo oubyen sa k pase? Men difisil. Paske pou w gen long cheve, fò w pran swen kò w. Yo pa pran swen kò yo. Ou pa ka, ou pa ka. Emile, atansyon, ou pale, pale klè. Non, men tann, ou pa ka ap manje mal. W ap manje mal, w ap dòmi mal, w ap bwè alkòl, w ap fimen, ou nan tout bagay. Ki pa bon. W ap maltrete kò w. Kò w mank vitamin. Kòman cheve w ap fè pouse? Wi, men latina yo, yo bwè alkòl chak jou. Yo bwè alkòl, men chonje, moun sa yo, yo konsa. Yo pa. M ap pale nou konsa. Wi, wi, wi. Paske cheve w pral depan koulè w. Cheve w depan koulè w. Men gen moun ki gen bèl cheve, latina k pa gen cheve. Gen, aben, latina k pa gen cheve a, yo moun sa yo gen plis sangen nwa nwa. Wi, yo pa pran swen tèt yo tou. Non, sa soti nan, kòman yo di sa? Nan jèm yo. Nan jèm. Moun nan gen dwa klè l pa gen cheve paske jèm ni se black people. Ok, ok, wè. E gen moun tou pwoblèm nan tèt li. Men majorite nwa gen yo gen fo cheve. Sa k fè sa? Paske yo pa ka gen long cheve, yo pa chache konn kòman. Men èske. Paske lè ou nwa, tout tan dlo nan cheve w, likid nan cheve w, l ap tonbe. E pèsonèl, yon kesyon pèsonèl. Ou pa janm pran yon dam oubyen yon fi ki genyen cheve natirèl oubyen tout fi ou abitye pran yo se cheve, fo cheve yo? Non, non, mwen menm, Lis yo. mwen menm fi m sot avè yo, m pa asepte pou yo met fo cheve. Oh! M pa, e sa k fè tou, ou wè m rete anpil tan selibatè. Paske plizyè fwa, lòt fwa m te sot avè yon afrikèn, se te, li te soti Nijeri, Nigeria, wè. Nigeria, e m wè l gen fo cheve, m di l fò l retire l paske m pa vle fake. Fake cheve. M di ke li pa Fòk li di zo. Fò l renmen tèt li. Fò l renmen tèt li, wi. Paske depi ou met fo cheve, ou pa renmen tèt ou. Ou pa renmen tèt ou, wi. Ou pa ka di m ou nwa epi w ap mete cheve pou w sanble latino, sanble ewopeyen, ou sanble, oh, ou pa renmen tèt ou. Wi. Fòk ou renmen tèt ou. Depi ou pa renmen tèt ou, m di kòman m ap fè mennaj avè w? Epi nou separe. E sa rive m anpil. E w ap wè majorite lè w al nan yon diskotèk kote gen anpil fanm nwa, epi w wè w ap wè tout avèk cheve endyen, cheve latino, cheve ewopeyen. Fo cheve. Yo kache cheve pa yo a. Paske yo pa renmen tèt yo. E sa fè w wè majorite peyi yo, yo pòv. Paske peyi w pa ka rich si w pa renmen tèt ou. Kòman w ap fè rich? W ap pòv. Ou pa renmen jan w ye a. Men 90 pousan nwa m pase nan mond lan, paske m vwayaje osi enpe. Wi, wi. Men, medam yo toujou gen anpil fo cheve nan tèt yo. Anfèt, an sa lis. Deja man, deja, yo pa gen pasyans tankou jan m fè a. Yo pa gen pasyans. Pou yo bay swen cheve a. Pou yo bay swen cheve a. Epi gen bagay pou w respekte. Fò w dòmi alèz, fò w pa nan, ou konprann, fò w pa maltrete tèt ou. Lè fini, fò w pa nan met pwodui chimik. Menm pwodui chimik ou wè y ap mete pou cheve yo klere, pwodui chimik la anpeche cheve pa yo pouse. Ben wi, paske se yon biznis li ye. Se yon biznis li ye. Sa vle di moun yo se kòb yo ap fè. Moun yo pa fè anyen pou yo ede w. Tout sa yo fè se pou yo detwi w. Wi, paske kòb, y ap fè kòb sou ou. Y ap fè kòb sou ou. E tout sa yo envante pou yo fè kòb sou ou, se pou detwi w. Se bagay gòf w ap pale la. Yo pa fè anyen. Se lò w ap pale la. Yo pa fè anyen pou yo chanje lavi w. Sa yo fè a yo menm pou yo rich. Men ou menm w ap konsome sa yo ba ou a. Men ou menm sa w ap konsome, sa yo ba ou a w ap konsome, yo fè kòb avè l, men ou menm ou dwe ou detwi tèt ou. Emil, Emil, dènye kesyon m ap poze w pa rapò a cheve a, èske ou menm ou pa met pwodui nan tèt ou? Nan cheve w oubyen nan bab ou? Non, m pa janm. Di verite Emil. Non, m pa janm. Emil, di verite pou lemonn ka gade w, pou lepèp ayisyèn ka gade w, lepèp. Mwen menm pwodui m mete se dlo. Ou pa met anyen nan bab ou oubyen nan cheve w? Non, se dlo. M pa itilize pwodui. E ou lave l chak 6 mwa? Ni savon. Bon, la, Men lè w benyen, non, la, mouye. Non, non, se entèdi. Ou pa dwe mouye cheve w. Men lè w benyen, ke w fè benyen? Non, monchè, m gen bone nan valiz mwen la. Ou woule l. Ah, ou woule li? Ou woule cheve a. Ou woule cheve a. Vwala, tout bab la, ou woule l nan tèt ou epi ou mete yon bone. Dlo pa ka touche l. Men bab la sa fè konbyen mèt la, Pipo? Bon, monchè. Eseye moutre moun yo bab la ankò la. E, bon, fò m kanpe, pase bab la li menm, bab la long. Pase, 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 pase pa la, Pipo. Ah, ok, ok, ok. Bab la long, bab la long. Wè, moutre moun yo bab la. Bab la m ka foure l nan pòch mwen, pa egzanp. Ou konprann? Oh! M ka foure bab la. Li antre nan, men long la. M ka foure l nan pòch mwen. E m ka pran l tou, m tounen l la, m tounen l pa egzanp, si m moutre w, si m fè sa la, m ka pran bab la epi m fè l fè tout tèt mwen, m pase l pa dèyè. Ou konprann? E avè sa, avèk bab la tou, m ka mare cheve m san pwoblèm. Èske w konprann? Wi, wi. Ou wè? Yes. Sa siyifi ke bab la, se yon lòt afè. Non, se yon lòt afè. E tout kote m rive, m pa renmen yon lòt moun ki gen bab la. Men, lè moun yo wè w nan lari, èske yo pa pran w kòm biza oubyen yon bagay kèlkonk? Non, moun yo toujou ap mande m fè foto, paske yo pa wè lòt moun konsa. Men moun yo toujou panse m sot ann Ejip, paske istwa. Ejip, Ejipsyen yo. Paske 200 zan avan, se konsa moun nwa yo te ye. Men jodi a, moun nwa yo bliye istwa yo. Yo bliye istwa yo. Paske moun nwa yo jodi a, yo pa konn kiyès moun yo ye. Paske moun nwa jodi a, tout bagay yo se Bondye, tout bagay yo se sa, yo fou dèyè lajan, yo bliye kote yo soti. Men tout moun nwa yo lontan se konsa. Ay moun, lè yo wè m, yo panse m se Ejipsyen. M di yo non, m se Ayisyen. Ayisyen. Vwala. Se yon vrè Ayisyen w ye. Ayisyen m ye. Men paske, sa vle di ap difisil pou yon Ayisyen ann Ayiti gen sa. Paske Ayisyen an, bon, nou pa aprann kiyès moun nou ye. Men Emil, Emil, nou pral fini emisyon an, paske emisyon an pase tan. Wi, tan ap pase, yes, yes, yes.